afiche yè swa, zanmi w li ye oubyen ti moun ou pa fè l? Ti fanm te met sou estati m yè swa? Yeah, ti fanm te met sou estati w la menm. Mennaj mwen wi menn. Sa w di m? Mennaj mwen. Epi manzè se madanm patnè m wi menn. Kòman se madanm patnè w? Oh, ki bagay sa menm? Ou pran nan zen menn. Mennaj, vrèman mennaj ou oubyen fanm w ap date? Wi menn, bon mennaj mwen wi menn. Gen pa li ta pran, e pa li te. Fanm sa, a pa li ki love ankò non. Epi yo, sa w vle di fè la? Paske fanm kounye a pa fanm pou ap plede poste baz. E de sa m pa konprann ou. Ou pa janm poste pou sa, sa k pase menm? Men poukisa cheri? M pa konprann kòman w fè pa janm poste. Ban m esplike w. Ou wè misye, se bon patnè m. Pandansetan li gen yon fanm l ap ba l tout sa l gen bezwen, epi l ap plede poste l, epi fanm nan renmen avèk yon patnè m ankò. Ou wè li? Kounye a si, ou wè li, si m pral poste w, se mwen ki k ap wè. Lè m poste yon fanm, tout nèg ap plede griyen dan sou mwen. E sa k fè m pa poste, tande. Kòman nèg ap griyen dan sou mwen, m pa konprann. Sa w konn de mwen? A men, kounye a m pa vin kwè nan fanm yo, fanm yo vin pa fidèl kounye a. Ban m di w, ou wè li kounye a? M pap janm fè pwomosyon pou fanm. Ou wè nèg ki poste fanm, se paske y ap fè pwomosyon pou yo. Ah bon, fòk ou ta fè pwomosyon. Ou te ka afiche m, pa vre? Ah, alo. Ebyen m pa gen pwoblèm ak sa. Baba!